Nou nan Platinum jodi an, nou avèk ki gwoup? Sen Michel. Sen Michel, se yon nouvo gwoup. Wi, wi, yon nouvo gwoup. Ane a nou fèk parèt. Nou fèk parèt ane a. E nou ap lanse Mereng Kanaval. Wi. Nou sanse pare. Wi, nou sanse pare. A vrè di, nou gen yon sèl vwa ki gen pou mete. Donk, se youn nan atis vil lan k ap sou li. Donk, sa se yon sipriz ke l ap ye tou. E se li sèlman k rete, ki fè nou poko ka lage la. Bon, e, a vrè di, se yon kanaval nou te swete lage depi lane dènyè. Donk, te gen yon ti pwoblèm ki fè n pa t lage li. Donk, mwen menm avèk frè a, Samy, nou te Pòtoprens, 17 desanm, nou di fò n antre Jakmèl pou nou al prepare kanaval la. E vrèman vre, 17 desanm, nou ateri, nou vin Jakmèl. E nan 19, nou kòmanse kanaval la. Nou kòmanse ekri, e nou tcheke F-Beats, se youn nan nèg ki ede nou anpil, e se li ki fè beat lan. Donk, se li menm ki ede nou avèk kòmansman an. Apre sa, nou vin gen Mary John Atmen, ke tout moun konnen. E nou vin gen Ole, ki se Jam Fresh, Atmen, Ole Toro. Donk, nou gen Spark, se 4 moun sa yo ki met ansanm, ki vin ba nou anpil ide de kanaval la. Donk, nou gen Emley, ki se yon atis Young Boys. Donk, se moun sa yo ki ede nou prepare kanaval la avèk ide pa nou, ki fè jounen jodi a la nou kapab gen pwodui sa. Non Sen Michel la, a vrè di, se nan baz Young Boys kote ke nou te toujou ap di depi n ap fè yon kanaval n ap rele Sen Michel. Rezon an li senp paske lakay mwen gen yon kleren ke yo vann ki se Sen Michel. Kòmsi nou te konn bwè l anpil, men lè n ap fè yon kòmsi chante yon bagay nou toujou di djaz la rele Sen Michel. Donk se konsa ke Sen Michel lan vini. Prezan nou pap di wi, men gen kèlke atis, nou pap di se timidite non, men ou konnen gon yon ansanm de bagay ke nou menm tou n ap jere. Bon, nou pa minimize lòt yo paske domèn nan pa domèn nou. Nou pa atis kòmsi jan moun yo pretann, jan moun yo pretann li an. Donk se yon bagay pou plezi ke nou fè, nou vle fè ane a, donk n ap fè l. Donk sa ka rive gon lekòl ki tcheke nou, donk konsètman tout nèg yo di nou pral jwe, nou pral jwe. Men jiskaprezan nou poko ka di wi ke nou pral jwe pou lekòl. Nòmalman, vandredi o pli ta, kanaval la dwe deyò. Vandredi o pli ta. E se Pa Kwè l. Sen Michel Pa Kwè l. Sen Michel Pa Kwè l. Wi, gen 2 feat. Gen 2 feat sou kanaval la. Jiska 3. A vrè di, tankou m di w, F-Beats, ki deja fè beat lan pou nou. E n ap gen 2 lòt atis. Nou ka bay youn, men gen youn k ap ret sekrè. K ap ret sekrè. Nou gen Mary John, Mary John Mary John Atman, epi nou gen lòt ankò. Nou swete moun yo konprann sa k fèt lan. Se yon melanj ki fèt la. Anwo, anba. E m ret kwè ke se nou sèlman ki kapab fè l. Ay, nou gen pouvwa sa a pou n fè l. O Sen Michel pa ni chalè. Mazora pa mòde e niche l niche. Elèv sòt la pase e triche l triche. Li pa te pou vle manje e rize l rize. Politisyen onèt e rize l rize. Pa kwè nan yo ankò. Anasi, anasi yo. Pa kwè nan yo ankò. Anasi nan palman yo. Pa kwè nan yo ankò. Anasi nan lari yo. Pa kwè nan yo ankò. Anasi nan Young Boys yo. Don Kache, Dagobè. Ayayay, ayayay. Ti patnè pale pawòl la, ti frè ki konnen pawòl la, ayayay. Ayayay, ayayay. Akoun pale pawòl la, fò li fè konnen pawòl la, ayayay. Ayayay, ayayay. Soso Gyal pale pawòl la, Lèzanj konnen pawòl la, ayayay. Ayayay, ayayay. F-Beats pale pawòl la, Fred konnen pawòl la, ayayay. Epi w pa danse? Ooh, tèt chaje. Sa move.